Okay gen talan! E yon MC ki soti depi Okay, so, ki pase nan espas lan, ki se espas Ann Pale Rap, so nou pral gen pou n bat bouch ansanm avèk li, pou n pale ansanm avèk li otou de pwojè li, karyè li tou, e kisa l gen nan kontni an tou, kisa l gen nan kizin nan pou l pote. So, misye deja la, e DJ Nathan, so li enpòtan pou nou pull up mizik MC an, apre sa pou n al diskite ansanm avèk misye. Ok! Se Lens Boy, ou pa gen tout, ou pa gen gou, ok. Ou pa renmen jan m ap trip la. Ou pa gen gou. Big up tout moun Okay. Okay reprezante nan kay la. 286? Wi. 286 ki nan kay la? Alèz. Oh, ok. Okay, Okay, 286. Okay, Okay k ap mennen. Kominote sa ki vrèman ap monte nan moman. Big up tout chinwa gang tou. Jwa nou rap nou trap, kase beat rap sone vibe ase beatbox sone boom boom manyen moun moun lapè m pa ase souple pran gou beat la vini vini pou n ka kouvri sou son an trap kouri vini oh shit bing bing epi yo sou nou oh shit nou gen grenn m ap pran tere m ap met vwa m tout antere ah gen sa k ap di nou bandi nou bay feeling vibe nou tout eseye ah nou chanje vin vanje pa kwè dan nou tande si w panse ou pi danje rele on siklòn mwen rap si m tounen non eh vibe mi m konnen m bon eh teste m sou tout beat click pou fuck mizik site non m fin teke m non blese m non oh m pa rèd vre rete m non. Ou pa gen gou, ou tou pa renmen jan m ap vibe la. Ou pa gen gou, ou tou pa renmen jan m ap trip la. Ou pa gen gou, ou tou pa renmen jan m vire a. Ou pa gen gou, Lens Boy! Ou pa gen gou, ou pa gen gou. Okay reprezante. Ou pa renmen jan m ap Okay gen talan. Ou tou pa renmen jan m ap trip la. Ou pa gen gou, ou tou pa Ok. Jan m vire a. Ou pa gen gou, ou pa gen gou, ou pa gen gou. Tropical, kraze tout beat, m jwenn gèlè m fout twò brital. Mwen konpetisyon a tèt mwen pa ki twò gwo rival. M sou aksidan depi w ap avè m ou pa lopital. Homo sapien sapien nèg yo pa ka konprann men yo just vle konfonn pou yo jis ka defann gentan tcheke defann pou mwen jwe nan devan. Pou mwen jwe nan devan. Pou pran pran fal chèf dawan yo bay nego fòme to rèd. Paske w ka santi w pi fò e sou beat lò w rete w lèd. Nan panse sa make sa vin nou pa gen nivo, pa gen nèg ki fè pa, pa gen nèg ki gade pa sou kite mande nou lanmò zanmi se pa chans ou ni se paske nou kite nèg jali san pou nou ghetto. Nèg yo dèyè bare m, yo hot nan game nan. Se Bondye k enspire m, richès ki nan brain nan. M ap domine, domine, m ap domine, domine, m ap. Ok, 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 ok. So, nou gen Lens Boy ki nan kay lan, e ki vin prezante yon mizik ki gen pou tit Ou pa gen gou. So, MC an ki deja chita la, so nou pral gen yon bèl bat bouch ansanm avèk li, ki soti depi Okay, T86, Okay gen talan ki reprezante. So, byenvini nan espas Ann Pale Rap, Lens Boy, sa k ap fèt, brother? Monchè anfòm, mwen anfòm wi frè m. E m ap pwofite salye tout moun ki anndan isi a, nou konprann. So, se avèk yon gran plezi m la avèk nou la. Ok, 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 ok. E Lens, so, ou vin prezante yon mizik ki gen pou tit Ou pa gen gou. E an nou di, e depi kilè Lens kòmanse fè mizik? Di mwen èske Lens se yon rapè nan tout entegralite l? Èske Lens se pa mizik l ap fè an jeneral, menm jan avèk yon seri de lòt atis? Donk kisa, antou kisa ki enfliyanse w menm antre nan mizik? E mwen grandi mwen jwenn moun lakay mwen ap fè mizik, epi m sonje epòk Mokoto, m panse n ka konnen Magic Touch. Magic Touch. Yeah, misye se kouzen m a epòk m timoun li te fè rap men mwen m pat ko m pat ko anvi m pat ko fè l akoz ke m te vle fè inivèsite m avan men m rantre nan mizik ofisyèlman le 24 juin 2017 e lè sa m soti premye mizik mwen. Ki se te yon rap? Wi. Ok, ok. Men èske Ou pa gen gou se premye mizik ou? Non. Si m ta bay Ou pa gen gou l ka nan ventyèm, ventyèm a. Ok, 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 ok. Men ou gen pwojè deja? Wi, anpil. Tankou, èske ou gen yon mixtape oubyen yon album oubyen yon EP? Non, non. Ou poko, ou poko, ou poko. Men tankou ou sòti mizik epi Kontontonde fè videyo sèlman. Ou fè videyo, ou gen videyo deja? Wi, frè m, wi. Ok, bon bagay. Epi kisa ki gen nan kontni an tou, kisa Lens Boy gen an pèspektiv li pral lage la nan moman an? E m gen anpil, anpil. Mwen gen konpa e pou m di w tou m pa fè rap, rap ase. M ekri konpa tou, m fè l tou. Men mwen plis aksan. Tiyo sou rap. Ya frè m. Ok, bon bagay. Chante a bout chante, frè m. Non, m konnen. Antouka, e Lens, m gon kesyon pou ou menn. E se yon kesyon pou mwen poze tout atis ki pase nan kay la. So, kisa mizik vle di pou ou an jeneral? E mizik li vle di Lens Boy. Sa vle di san mizik m pa kwè m ta pran. Ok, ok, bon bagay. So, ou defini mizik avèk ou menm. Sa vle di mizik se lavi w. Èske tout sa w eksplike nan mizik yo se reyalite w oubyen èske se lifestyle ou, sa w ap viv menm? Wi, wi. Tout sa w ekri? Wi, tout nèt. Oh, bon bagay men, bon bagay, bon bagay. So, ou son moun ki rape, ki chante, sa w ap viv. Sa m viv. Epi, èske lè w te pral antre nan mizik menm, kisa antouraj ou di w? E lè m te pral antre avan, sa vle di lè mwen te nan twazyèm ane, katriyèm ane yo, yo pa t aksepte l. Malgre m jwenn papa m ap jwe mizik, yo te di m ke fò m fè yon kanpe pou m remèt yo 3 papye yo avan. Epi m fè l. Ok. Malgre sa, ou pa pran nan presyon paran w, di a m renmen mizik, m ap fè mizik. E non, paske yo renmen sa. E pou m di w, fenk talè a la, manman m sot rele m, li di m, yo, ou poko pase, ou poko pase. M di, non m la. Bon bagay. Fò salye manman w. Kijan manman w rele? Kijan manman w rele? Li rele Asni. Ok Max e anfèt bon mwen felisite w pou mizik la epi mwen felisite w tou pou sa w ap fè e Okay bon de tout fason nou felisite tout atis Okay paske atis e Okay se yon kote ki gen anpil talan e lè n ap gade Baky nou ap gade Magic nou ap gade Paska nou ap gade Medam Avengers yo Avengers nou gade Elekan so Sax. Sax bon vwala sax e so nou yeah epi nou konnen vreman bon ou menm espesyalman ou son moun ki on ti kras bon nou ta ka di antre parantèz ki bege kòman ou kòman lè w ap fè mizik oubyen kòman lè w ap chèche kòman sa ye pou ou. E bon se yon istwa m pa ka eksplike paske m fèt mwen jwenn mwen Konsa mwen jwenn grann mwen tout ya. Yeah. Konsa menm. Ok, ok men ou di e kòm o kòmansman moun yo pat vrèman vle mizik pou ou men apati de kilè yo pral aksepte ke yo di a mizik se chwa pitit gason m nan e yap dakò l fè mizik? E se pat mizik yo pat aksepte mwen an jeneral yo pat aksepte rap ya pou mwen menm men lè yo vin wè chak fwa m al nan Studio m vin avèk yon pwodwi rap yo vin aksepte l. Bon bagay. Lensboy e nou konnen depi lontan nou menm e sa m remake m tou remake gon bege m tou ap poze tèt mwen kesyon sa men ki an fè nan mizik ou toujou ap tante lage des flow èske sa pa gen difikilte pou ou lè w ap fè l? Non, non. Non, yo toujou di, yo toujou di lè moun nan, yo toujou di lè moun nan ap, lè moun nan bege, lè l ap chante, lè l ap pale, bon lè l ap pale li bege, men lè l ap chante, li pa bege. M pa konnen si, se ou menm ki ka petèt di nou sa, e kòman lè w nan studio, kòman sa ye. E ban m fè yon ti egzanp pou ou. Yon ti akapela la. Mwen tande bri w. Mwen tande w k ap pale, mwen tande kri w, mwen santi m pa konn sa pou m fè. Wè, yo cool men. Yon ti speed flow, yon ti rap. Non men nou ka lage mizik la pou ou wi, nou ka lage mizik la pou ou epi pou nou ka. Akapela. N ap pase l ba, n ap pase l ba. N ap pase l ba yè, ou ka sote sou mizik la e bon nou pa gen anpil tan ki rete, li deja 43, nou pa gen moun ankò? Yeah. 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 Ou pa renmen, ou di w pa renmen jan m ap vibe la. Ou di. di w pa renmen jan m vire a. Ou di w pa renmen jan m vire a. Ou pa gen gou, ou pa gen gou, ou pa gen gou. Ou di w pa renmen jan m ap vibe la. Ou pa gen gou. Ou di w pa renmen jan m ap trip la. Ou pa gen gou. Ou di w pa renmen jan m vire a. Ou pa gen gou. Ou pa gen gou. Depi drop nou rap moun trakase. Beat rap sonnen vibe. Nan big box sonnen boom boom. Manyen moun moun lapè m bat ase. Si w vle pran gou beat la vini vini pou n ka kouvri sou sou an drop ou rive oh shit. Bing bing, e n gen yo sou dan nou oh shit nou gen grenn. M ap antere, m ap met vwa m tout antere. Gen sa k ap di nou bandi nou bay feeling vibe mwen tout eseye. Nou chanje, vin vanje, rap rèd dan nou tande. Si w panse ou pi danje, rele oskou rap stil tounen non. Vibe mi konnen m bon, teste m sou tout beat klik nou fuck mizik site non m vin teke m non, blese m non, an m parèt vre rete m non. What the fuck? Ou pa gen gou, ou di w pa renmen jan m ap vibe la. Ou pa gen gou. Ok, ok, e men, so, nou konnen kondisyon mizik pa bò isit pa fasil, e sitou lè yon jèn deside fè mizik, gon pakèt bagay, gon pakèt paramèt sa mande, e kòman ou fè mizik, kiyès ki ede w, èske se ou menm k ap fè tout bagay, ou di mwen èske w gon patnè k ap ede w fè bagay yo? E avan m te ka di m pa t jwenn moun, men pou kounya la m gen pwòp tèt mwen, m gen Expensive One, m gen Okay, gen Talan, m gen Ann Pa Le atis menm. Se yo menm ki ede m, se yo ki sponsor m, se yo ki frè m, yo konprann frè m. Ok, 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 ok. So, ou di w gen Magic ki se kouzen w? Wi frè m. Èske se Magic ki travay avèk ou oubyen konbyen step Magic fè ansanm avèk ou deja? Magic li poko travay avè m non paske m poko pare. Oh bon, ou gen plis ke ventèn track deyò, so èske se paske, poukisa misye konsidere w poko pare? Non, paske nan nivo m swete ye avan m fonksyone ansanm avèk li a, m poko atenn li. Yeah, yeah. M dakò wi. M dakò, so genyen. Bon genyen sa, genyen sa tou, e èske se ou menm ki di tèt ou ou poko ap travay avèk Magic oubyen se Magic ki poko pare pou travay avèk ou? Non, se pa mwen k di l, men mwen menm, mwen renmen pou m antre yon kote, kote m gen konfyans a 100 pou 100 nan pwòp tèt pa m. Sa vle di m poko, m gen anpil aktivite ki fè m poko ka fonksyone nan sans sa. Ok, e kòman moun Okay resevwa w e lè w sòti pwojè, e bon m konnen te gon, bon Baky te fè yon konsè dènyèman Okay, m wè gen anpil atis Okay ki te pèfòm, e ou menm ou pa t jwenn envitasyon oubyen ou pa te? Se mwen menm ki ouvri konsè sa. Konsè, oh, ok, bon bagay, bon bagay. E bon, nou. Bon, n ap big up Okay gen talan ki deplase avè nou, ki vin la, ki vini jis Pòtoprens malgre jan bagay yo ye. So, big up Okay gen talan ki mete nou. Nou live la, Okay gen talan? Yeah. Oh, big up tout moun Okay k ap koute la. E Lens Boy, e di nou ki pwojè ou gen ki an kou la apre track sa? E m gen anpil jan m sot di w la men pwojè m ap fè la se yon pwojè ke m panse l yè epi yè m fè l avèk jodi a gen ap gen mwen menm ap gen Trezò Gang. Wi ap gen Oh, big up Trezò Gang, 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 gang. Mister Vibe. Mister, yeah. Mister Vibe anwo. Ou pral la gon drill, paske Trezò Gang e mèt drill la li ye bò isit. Men eksperyans mwen nan stil sa yo. Ou sou ka drill? Yeah, m satisfè kanmenm. Oh, li gentan, ou gentan rantre nan studio? Wi, rapid. Oh, bon bagay men, bon bagay. Bon, depi w di m, e, men Trezò Gang se yon nèg ki ka manje w sou. Bon, n ap tann lè l soti. Ok, granmoun. Yeah, big up Okay. Oh, big up Ben Akè nèg Okay. Yo se youn nan nèg ki sipòte tout sa k ap fèt nan Okay. Big up Ben, e Ben ki ap etidye, ki Taiwan, so. E big up tout moun Okay, big up tout moun k ap koute show a, tout moun ki Okay k ap koute show a. So big up manager Jeff T ki ba nou atis sa. Jeff to Jeff T. E antouka, di nou non, ou gen yon pwojè, e pwojè ou sòti yo, ak kiyès ou fè yo kòm pwodisè? Èske se ou menm ki fè yo oubyen? Non, m gen m fè avèk Socrate, m gen m fè avèk C Douane Beat, m gen m fè avèk Gentil Beat, m gen m fè avèk Johnny Kids tou, m gen m fè avèk Air Max SMI. Yeah. Ok, bon bagay, bon bagay, bon bagay. E èske Lens disponib sou tout platfòm yo? Di mwen èske si yon moun anvi al koute zèv ou yo, pwojè ou yo, kote ou ka al koute yo? Kote ou disponib? Yo, m panse m dispo sou tout nèt. Depi w ekri Lensboy, LENS BOYYY. Ok, ok, ok. Men kote moun yo ka al follow ou pa egzanp, antanke ou menm atis? YouTube, Instagram, tout, tout nèt. Lensboy. Wi. Lensboy. Ok, ok, ok. Bon bagay Lensboy, monchè, se te yon plezi menn pou nou te fè ti bat bouch la ansanm. E nou te vrèman kontan. So, si w gen yon dènye bagay ou t ap di, se kisa l ye avèk oditwa la? E m panse jan mwen toujou di l, pa gen mizik san edikasyon. Sa se youn. Si w ap kondwi, pa konsome alkòl. Si w ap konsome alkòl, pa kondwi. Epi si yo vle antre an kontak avè m tou, yo ka ekri m sou 48 51 98 59. Ye frè m, m renmen w anpil. Ka reprann nimewo a ankò? 48 51 98 59. Yeah. Ye frè. Ok bon bagay Lensboy man, se te yon plezi pou m te resevwa w nan espas la ki se espas Ann Pale Rap ki pase chak samdi depi l fè lè sa 3 zè pou 5 è. So man se yon plezi e nou ankouraje tout moun nèt al stream pwojè w yo, al stream mizik ou, al gade video yo, so ankouraje jèn atis yo. Tout pwojè w sòti deja yo sou tout platfòm dijital yo? Non, gen k sou YouTube avèk yeah. Bon bon bagay, bon bagay, bon bagay. Ann ankouraje jèn talan sa ki sòti Okay. Big up Plezi Mati. Plezi Mati nan building. Monchè, Lensboy se te yon plezi men nou te kontan ti bat bouch la so kay la e kay ou yo ka pase la nenpòt ki lè w vle. Yeah ok ekip mwen one love. Bon bagay e m salye tout moun Okay deja. Yeah yeah yeah. Big up e Okay gen talan. Yeah big up Okay.